Bonjou, bonswa, sa va depan lè w pral gade videyo an la. Maten an la, ki se lendi 8 dawout 2022 a, nou fè yon ti kout pye nan zòn Ladig. Lè w pral sou wout Mafran, ou antre pou ale kote gen dlo an, kote yo fè kaptaj an, sous lan. E se la nou konnen ke kamyon yo pran dlo tou pou yo vann avèk moun. E pou yo vann avèk moun ki gen sitèn yo, sitou vin pran dlo Ladig epi pote nan vil Jeremi, vin vann avèk moun ki gen sitèn yo. Men nou konnen depi apre 14 dawou an, nou konnen ki valè difikilte avèk pwoblèm kalamite ki gen anndan depatman an pa rapò avèk pon an ki kraze, presizeman pou moun ki ap viv anndan vil oubyen anndan komin de Jeremi. E ebyen, maten an la nou fè yon ti kout pye pou nou wè, pou nou pale w de sitiyasyon an. Byen ke nou konnen gaz lan li menm, e l ap vale tèren, e pri gaz la ap monte, tanzantan li desann. E m panse la, e maten an nou vin la pou nou pote yon ti limyè pou ou, pou nou gade ki koz ki fè dlo a, kin dlo a, moun ap achte l, gen kèk kote moun vann 15 goud, gen kèk kote moun vann li 25 goud. E nou vin gade la kisa ki koz ke kin dlo an li ap moute konsa e pa bò isit nan vil Jeremi. E la nou ap avanse, nou te lòt bò an, nou ka wè la gon ti dlo, nou ka wè la gon ti dlo atè a la, se nan zòn sa ou pral pase e pou antre, pou ale nan sous sa. Byen ke premye eleman de enfòmasyon ke nou gen, nou konnen ke sous lan, dlo a ladan li diminye. Sous lan diminye, dlo a diminye ladan. E nou pral wè si se vre, paske la nou gentan remake 1, 2, 3, e 4, 5, 6 kamyon, yo menm ki deja bò dlo an, pou vin, e bò dlo an pou vin plen, epi pou yo al vann. Men èske, apa de tout pwoblematik sa yo, kisa otorite minisipal nan vil Jeremi fè pou anpeche kamyon dlo a moute chè konsa, oubyen pou anpeche moun k ap achte dlo an li menm, e moun k ap achte dlo an li menm, e li, e moun k ap achte dlo an li menm, li pa peye chè oubyen li peye tout kòb sa jis pou l gen yon ti kin dlo lakay li. E pafwa gen nan kèk zòn ou konnen dlo a tèlman ra, menm jwenn ou pa ka jwenn li. Nou ap avanse la pou nou ka wè egzakteman, e n ap janbe dlo a, e n ap janbe dlo pou nou ka wè egzakteman kisa ki koz dlo an li menm li ap chè konsa, apa de pri gaz la. Nou konnen fòk chofè yo mete gaz nan machin yo, e fòk yo mete gaz tou nan motè yo. La nou rive egzakteman devan sous la. La nou konstate gen 2 motè yo menm ki ap mache, e n ap wè ti yo ki atè an la, e pou pran dlo an. N ap wè sa ap pase. La, efektivman, nou konnen Ladig lontan, alepòk, nan ane 2014, 2010, tou sa, e nou konnen la te gen kantite dlo. Bò isit lan te chaje avèk dlo, men nou va di kaptaj la pa t konsa, menm ke nou gen konpayi sa yo ki se mele avèk DINEPA, UNICEF e avèk USAID, yo menm ONG sa yo ki te vini nan zòn nan e pou vin fè kaptaj dlo an. Nou ka la, n ap gade byen, men kote dlo an li menm l ap soti. Se la dlo a ap soti, ou ka wè l. Epi w ap wè se 2 kamyon pou kounye a la ki ap ranpli, sa e ki ap ranpli. E nou ka wè, jan m te wè a talè a, e se la w ap wè dlo a diminye pafètman, pafètman. Men nou pa jwenn kèk moun la, nou ka gade se timoun ki bò sous lan la, nou pa jwenn gen moun ki ka pale, ki ka di, men kisa ki pèmèt e dlo an li menm li vin chè. Nou pral eseye rapwoche e chofè kamyon yo ki la. Nou pral eseye rapwoche chofè kamyon yo pou mwen, pou yo te ka ba nou yon ti eksplikasyon ki koz dlo an li menm e li vann chè konsa nan vil lan, paske gen anpil moun k ap plenyen, gen kote kin dlo a 35 goud, gen kote kin dlo a 25 goud, gen kote li menm li 15 goud. Kisa ki fè nan chak zòn, e tankou moun nan ka rete Karakoli, nan menm Karakoli sa, tou le 3 pri sa yo repete, sa ki koz? Èske se la, èske kamyon yo, èske se pa rapò a materyèl, a gaz yo ki pèmèt yo vann dlo a chè? Oudimwen èske se moun yo tou ki pèmèt e yo menm y ap fè mache nwè avèk dlo an? Nou pa konnen. E se jiska prezan, se kesyon nou ap poze. La, nou pral eseye rapwoche kèlke moun la pou nou jis fè yon ti pale. N ap raple w, sa se paj, nou sou paj Distribi Enfo la Grandans lan. E pou ou menm ki bezwen, e moun ki bezwen e enfòmasyon e de depatman, E ou menm ki bezwen distrè tou pafwa nou lage, nou lage pou tout moun. E maten an jan n ta di w la nou retwouve n Ladig kote efektivman kamyon yo ap pran dlo pou vin vann nan vil Jeremi kote dlo an, on ti kin, on kin dlo ap vann 25 goud, gen kote li 35 goud. Nou vini la pou n konnen ki koz, byen ke nou wè dlo an li menm l ap diminye, l ap diminye pa bò isit, e nou vin la, epi nou pral eseye fè on ti pale avèk on chofè pou wè si te kapab esplike nou. E nou ap rapwoche bò on chofè la, n ap rapwoche bò on chofè. E bonjou mesye, èske ou kapab di nou kijan w rele? Bonjou, non pa m se Christopher. E maten an la, oubyen ou ka remake nou la, nou se ap travay jounalis, n ap travay pou Disip Enfo Lagrandans. E nou vini la pou nou konnen kisa ki pèmèt e dlo an li menm e moun yo ap vann li chè. Èske se nou menm ki ap bay dlo an ki vann kamyon dlo a chè? Byen ke nou wè, nou remake sous lan li menm dlo an diminye ladan l. Èske ou kapab di nou kisa ki koz? Donk, ou wè peyi a se yon peyi de jou an jou bagay yo ap, pri yo ap ogmante. E ou gen prè de 2 zan la, ou te konn achte yon kawotchou 5, 6 mil dola, kounye a w ap peye l 10 mil e plis. Tout bagay yo, se selon dola yo mache e kamyon an, pa gen kote Ayiti ki fè pyès li, tout pyès li se aletranje yo voye achte yo, donk vin fè ke dlo a oblije moute, men pou gaz la, pa vrèman pou gaz la, paske w ap imajine w, lontan te konn vann yon kamyon dlo 500, 600 dola. Lè sa, dizèl la te konn vann 36 dola. Mentnan w pa menm jwenn li nan ponp, li vann 140 dola nan lari. Yo met 200 dola sou li, kounye a kamyon dlo vann 800 dola, donk 800, Konbyen kamyon dlo a vann? 700, 800 dola. Men èske 800, 700 dola, èske se, sa depan de kote ou prale oubyen? Sa depan de kote a, men pou m di, pou pi meyè mache. Meyè mache, kamyon dlo a vann 700, 800 dola. Wi. Ok. Donk, w ap gade, ou te konn achte dizèl la 36 dola, kounye a w ap achte 140. W ap gade si se sou pri gaz la ou t ap gade pou ogmante l, e ou bezwen yon ka gazolin pou plen la, yon ka gazolin pou debake dlo a. Donk sa gentan fè w omwen 60 dola pou gaz la, pou gazolin nan, e dizèl la. Omwen pou pi pre ou ka bezwen 2 galon dizèl pou al debake yon dlo, epi w ap pran 40 minit la pou plen. Men, nou konnen oparavan, 2 kin dlo te konn pou 10 goud, pa sa? Wi. 2 kin dlo te konn pou 10 goud. Men jounen jodi a, apre nou ap konstate flanbe pri sa fèt apati de 14 dawou, apre lè seyis lan, li menm, li vin agrave bagay yo nan depatman, ki koz gen kèk zòn, dlo a ap vann, kin dlo a ap vann 7 dola, oubyen 35 goud, e gen kèk kote l ap vann 25 goud, gen kèk kote li vann 15 goud. Men kisa w kapab di sou sa, otanke moun, pwopriyetè kamyon ki ap vin vann moun yo dlo, kliyan yo dlo? Bon, m panse kesyon sa te plis ka adrese a yon moun ki gen basen k ap vann dlo, ke mwen menm, paske m pa ka di w anyen. Men ki sijesyon w ka pote pa rapò a sa? Kisa w ka reponn? Bon, yo di chak moun vann nan pri pa yo, selon fason m ta ka di la, moun nan gen dwa vann 35 goud, sa depan de konbyen l achte l la, nan ki distans li ye a. Paske moun nan gen dwa achte dlo a, se 1000, 1200, 1300, sa depan de kote li ye a. Donk si e 35 goud la pou l vann li. Men tankou ou menm, antanke chofè, si w ap soti Ladig la avèk yon kamyon dlo, ou prale Karakoli. Tankou n ap di, nou ka di Karakoli nan zòn kay majistra, majistra, e konbyen ou ka pote yon kamyon dlo al vann nan zòn sa? 3500 goud. 3500 goud. 4000 goud. 4000 goud. Ok, men kounye a la, se sa kon mesaj w ap voye bay tout moun ki ap vann dlo. E si w ta mande, paske nou wè la, sous lan, li kòmanse an movèz eta. Lè m di an movèz eta, n ap gade estrikti an, li pa tèlman nòmal. Men ki amelyorasyon ou ta renmen yo vin pote pou ou nan sous lan, antanke pwopriyetè? E kijan nou menm tou nou kolabore avèk lameri de Jeremi? Donk, pou lameri, m mèt di sa pa egziste. Nou, se yon konsta nou ka pran, nou ka pran enfliyans avèk anba lavil, ki non eta. Donk, depi aprè Matthew, dlo a te konn vini fò epi w ap wè tout DINEPA, se yon gaspiyaj ki fèt la, tout ba yo pa dèyè kamyon sa, gon sitèn ankò, kote pou te stoke dlo a. Bon, kòm toujou gen leve jwenn, yo di leve jwenn di, dlo a pa renmen lè yo kapte l, e pa premye fwa li seche konsa. Donk, mesaj m ka pote bay moun k ap kritike moun k ap vann dlo yo oubyen k ap rele anmwe lòske moun nan vann dlo a 25 goud oubyen 20 goud, se jis vin nan sous la, vin fè konsta pou wè aprè m ap wè 5 machin la, chak ap pran 40 minit, ou wè nan konbyen de tan m fè yon kamyon dlo. Sa vle di se pa rete lakay ou san ke w pa konnen epi w ap kritike, w ap jije, w ap di moun yo ap vann dlo, nèg yo pa peye dlo. Si n te jwenn yon DINEPA oubyen yon majistra ki te fè n jwenn dlo a, fasilite n dlo a, lè sa a n te ka pa, menm si yo mande n 100 dola pou yon kamyon dlo, n t ap bay li. Wa imajine w la nan konsta, se yon pil, menm fi m nan foure dlo la, k ap vomi bon dlo. O, kisa w di m? Se yon pi. Yon pi kote pi a? Menm, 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 menm fim sa. Men dlo sa n pa ka eksplwate l non menm. Di yo vini yo kondane. N ap fè yon ti avanse avèk yon pwopriyetè kamyon ki pral pale n de yon pi yo te fouye, se menm konpayi sa nou t ap gade Se toujou menm dlo a, bon dlo a. Bon dlo a, m tande. Lè yo fè la nou bwè l, k ap ponpe an gwo volim. Sa se pi a. Bon, nou te fouye yon bagay pou nou te fè lajan, ou wè nèg yo vini yo souke l kondane, nou pa sèvi ladan. Ok. Anba l la, anpil dlo. Se menm toujou menm dlo sous la k ap koule la toujou. Ok. Men èske se otorite lameri ki vini, ki bouche l, ki fè nou pa ka itilize dlo oubyen? Se DINEPA, se DINEPA ki sou dlo. DINEPA, ok. Men kounya la, ou menm, etanke pwopriyetè kamyon, e ki ap vin Ladig, ki ap vin pran dlo chak jou, oubyen 2 fwa, oubyen 3 fwa pa semèn, kijan nou kolabore avèk lameri pou amelyore kote nou ap pran dlo? Ki demach nou fè? Lameri pa menm bezwen pèdi. Men èske nou menm ki ap pran dlo a, nou pa gon taks nou peye, nou pa gon frè ke nou bay leta? Non. Hein? Bon, gade yon mizè w ap pase la. Pou ki rezon w pral peye yon taks? Pandan ke apre chak 4 èdtan m ap fè yon kamyon dlo. Sa vle di nou tout k ap pran dlo la pa peye, nou tout k ap pran dlo la pa peye taks? Pa peye taks. Sa w di m la? Menm wout pa fèt. Se ou ankò k mete lajan w lè ou tou bagay la pou peye taks. Fò w jwenn sèvis. Men sitwayen, èske n pa fi remake an swa e taks ke nou pa peye, men di ke nou pa jwenn menm sèvis ke nou ta. Non, bon, dèfwa, ou wè depi nan bagay, ou pafwa al nan lameri. Se nou menm ki chwazi antann nou pou kò n. Donk ou wè gen twòp machin, ou oblije divize an 3 gwoup. Nou fè asosyasyon? Jodi a fè yon gwoup, demen yon gwoup, aprè demen yon lòt gwoup ap travay. Ou wè m travay jodi, jodi, jodi. Lendi. Lendi la, mwen la pou m travay jedi si Dye ve. Men èske nou fè asosyasyon, sou ki baz e konsa sa fèt? Lameri an kou, bon, yo pa menm tande w. Ou deja konn te. Non. Men èske se kapasite dlo a ki diminye ki pèmèt nou fè tout gwoup sa? Egzakteman. Pa gen dlo. Pa gen dlo. Ponp la ap mache a zewo la. Ok. L ap pran 40 minit wi. Men ki amelyorasyon ankò, m ap repoze w kesyon sa. Ki amelyorasyon ou ta renmen yo pote pou ou? Epi jis pou ka peye taks ou. Paske nou konnen si nou ap pran dlo a gratwit, epi n ap vann li, se vre ke nou konnen se kamyon li ye, men nou gon frè omwen pou nou ta bay nan lameri. Donk, amelyorasyon an, se pi an ki fouye la. Pi sa? Wi. Pi sa gen konbyen tan? Pi sa gen konbyen tan li fouye? Bon, se yon travay ki fèt apre Matthew, se tout travay la, se menm travay la. Apre Matthew. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm sitwayen, nou te kontan fè yon ti pale avèk ou. N ap di w mèsi e pas pou enfòmasyon, eleman de enfòmasyon sa w bay nou. E m panse ke lameri avèk otorite yo va tande vwa w e sou paj Distribiye Enfo Lagrandans lan pou jodi lendi 8 dawou 2022 a. Dakò. E nou menm k ap swiv paj la, nou te retwouve n nan Ladig e nou ka toujou moute sou Facebook, YouTube. N ap mande w pou al abòne avèk paj lan ki se Distribiye Enfo Lagrandans. Depi w parèt se a ba nou like lan, kòmante epi pataje l. E mèsi yon lòt fwa ankò paske ou te mete nou.